Gwo nouvèl la rive lakay ou, si ou pa t ko konnen, ebyen Nicolas Maduro ap viv ak kè sote. Si w pa t ko abòne, abòne, pataje, like paj la. Pa bliye 50 peyi te di yo pa rekonèt Nicolas Maduro kòm prezidan nan peyi Venezuela. Men te gen anpil antreprenè ki te toujou la ap finansye gouvènman Nicolas Maduro lajan. Youn nan yo te gen manda arestasyon nan men l. Gouvènman ameriken an te di kèlkeswa kote yo jwenn otorite sa pou yo mete lapat sou li paske misye gen anpil anpil dosye sou do l, fòk misye parèt devan jij de pè nan Miami. Misye rele Saaba Molan Alex Naim, misye fèt nan peyi Kolonbi, li natiralize nan peyi Venezuela. Se poutèt sa, de jou an jou, bagay yo ap vin pli konplike pou pèp Venezuela a, paske malgre sa, anpil kite peyi a, yo ale, tankou Pewou, Ekwatè, Kolonbi, a lòt peyi nou pa site yo la, pèp venezuelyen an toujou nan mal pwoprete. Antreprenè sa, misye genyen de kontra de 150 milyon dola ameriken, de 400 milyon dola ameriken, se kontra sa yo pou l te fè kay bay pèp Venezuela, pou l fè wout e avèk pou l mete pwodi nan makèt, misye pa fè anyen, se poutèt sa, yo di misye pran tout kòb sa yo, li regle afè pa l. Malgre tout tantativ prezidan ameriken an fè pou l te retire prezidan Nicolas Maduro sou pouvwa, anyen pa mache. Nicolas di li menm li pap kite pouvwa pou pèsòn paske li granmoun li pa timoun. Men gen 3 peyi ki te deside mache avèk Nicolas Maduro se Iran, Lachin e Larisi. 3 peyi sa yo di Nicolas Maduro pap fè an pa. Malgre sa, nan jou ki sot pase yo, Prezidan ameriken an di li pwè pou l fè dyalòg avèk Nicolas Maduro. Oparavan l te di nenpòt otorite ki mete lapat sou Nicolas Maduro, l ap fè l kado 15 milyon dola ameriken. Opozisyon an, Juan Guaido, Li fè anpil manifestasyon, kraze brize, li patisipe nan reyinyon Washington avèk prezidan ameriken an Donald Trump, anyen pa sòti sou do Nicolas Maduro. Malgre Nicolas Maduro te di, misye gen pou l pran prizon kanmenm Juan Guaido paske li patisipe tankou Brezil, Ajantin nan reyinyon pou l kreye yon fason kòman l te kapab jete Nicolas Maduro. Nicolas di mwen menm, mwen p ap patisipe nan reyinyon, se lakay mwen m ap rete paske mwen se granmoun, mwen granmoun nèt. Ebyen kisa misye fè? Lè l wè gouvènman ameriken an ap menase l, li oblije patisipe nan tout reyinyon tankou, pa bliye nan peyi Venezuela gen yon lame ki vrèman fò, misye mobilize lame a, li di si tout fwa prezidan ameriken an ta gen plan lanse yon misil, ebyen lame Venezuela li menm pral kòmanse lanse misil anlè. Se poutèt sa, Venezuela avèk Kolonbi gen yon gè sou fwontyè a. Poukisa? Anpil touris toujou pase ilegal nan zòn sa, al chache ti poud blanch. Ebyen, se poutèt sa, toujou gen gwo kout zam k ap lanse sou fwontyè a. Men pa bliye, yo gentan pran youn nan antreprenè sa yo, kote ke Trump fè konnen li pwè e l ap met tout nèg sa yo anba kòd, paske nèg sa yo fè pèp venezuelyen an abi. Pa bliye, non pa m se Joam Valbrun. Si w pa t ko abòne, abòne pou mwen, pataje e like paj la. N ap rankontre ankò nan yon lòt.